What's up, everybody? Smurfy Baby's in the building. You know what it is. Today we're going to Place Jérémie, specifically nan trap la. G Shade interview. Let's get it. But first, I gotta get a haircut. Stay tuned. Yeah, nou fèk rive nan G Shade la la, mwen avèk Rasdo. Nou nan trap la la, n ap boule l, tande deja. Chak jou nan trap n ap boule l. Lè m pa jwenn foli bòs, se tchopo k ap boule l. Cash ap fout tonbe, boule m pral boule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Yeah, alo popilasyon an, tout fanatik G Shade. Non pa mwen menm se A$AP Fresh G Shade. M kòmanse mouvman an avèk yon premye mizik ki rele Balèn Bouji. Se yon mizik m te just enspire pandan m te fin tande yon mizik etranjè. M tande mizik lan, m di wow, sa rèd, sa son trap m te ye, m te renmen l anpil. M di ok, men sa m pral fè. Yo menm y ap pale de fanm, de machin, de cash, men m pral pale de kilti pa m. M di bon, m pral fè yon bagay, m pral pale de vodou. Mizik lan te la, l te fè yon pakèt tan. M te toujou ap mache avè l, but li pa t janm ka jwenn anrejistre l. Yo. But gon lè, m ap pase la, m te toujou konn vin la, la e te blòk mwen, e te patnè m. Men m potko nan G-Shit. G-Shit e te toujou yon baz li te ye. Pandan m vini, m vin bay patnè m respè, Katò. Epòk sa misye te gon mizik ki rele Trap Boule ki t ap bat moun anpil. Pandan m di, yo, m tande mizik ou an wi. M gon mizik ki rele Balèn Bouji men men m pral sòti. Misye di, yo, tou ban m tande refren an non. Kounya pandan m ap fè, m ap chante refren an, J-Blick tou snap yo. Epi l di, yo, sa, li merite pou l ale nan studio. Léogâne, Jakmèl, genlè w poko wè jan la bèl. Sanble w pa janm wè l pòt a piman. Genlè w poko wè jan la bèl. Lè masa fole m ap fè maji. Se pa la konnen k ap fè maji. Nan men zonbi w ap pran frèt kach. Se anba tonèl w ap elaji. Balèn boji. Genlè w poko janm fè maji. Nan son ou pa gen souf. Son sa se fason maji. Yeah, se pa m se balèn boji. Genlè w poko janm fè maji. Nan son ou pa gen souf. Son sa se fason maji. Yeah. Bilolo, oh, bilolo, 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 ayi bobo. Ou di w pa t konn sa voudou. Ou pran nan voudou. Tout lè sa bagay yo potko stab. Nou fin met tèt nou ansanm, nou di konsa, bon, bagay yo pa ka pou jwèt ankò. N ap pran bagay yo oserye, kounya n ap tou lanse nou nan sa. Dabò sa nou fè, nou vin fè yon gwoup. 4 7 vin parèt, nou fè yon gwoup, nou fè yon triyo k ap kraze lemond. Mwen santi m ta kraze lemond. Bagay sa te fè yon pakèt pawòl anpil. Pakèt, pakèt pawòl anpil, nou tout konn kisa l ye deja, vernis à ongles. Nou pa t bezwen fè tout pawòl anpil sa yo. Nou menm nou fè yon tandans ki rele trap. Trap la se yon melanj de pop music, se yon melanj de rock music. Trap la, sa fè l melanje a rock, se nan stil la, e pa nan tip mizikal. Nan rock, yo konn mete vernis à ongles. On vèni nwa sinifi lè men souye, rockstar yo konn mete l. Gen timoun ki gen 14 an nan lekòl ki tou gen stil rocker. Paran yo leve tou gen stil rocker. Rock la vin sanse antre tankou s on kilti nan sen ameriken yo. Sa vle di pa ban m pwoblèm pou sa yo. Nou kraze Rap Kreyòl Fest la. Sa a se te enkonteste. Pa gen atis ki te fè pi gran ke nou. Men te ka gen ki te fè yon ti efò aprè. Wè sa m di w la non. Men nou menm nou kraze. Sa ki vin genyen nan moman an la tou, sa bagay la vin kòmsi tounen on mit nan tèt piblik la. Depi piblik, depi G-Shade vin jwe, li pa ka pa kraze. Sumfest nou kraze sa. Hangover, hangover nou boule. Yow, kèt, gen pwogram nou pa menm al jwe menm nan ni antre etanke atis envite nou kraze. Piblik la fou. Yo fou pou nou paske nou menm nou fou pou yo tou.